Enben sa m fè, fò m al travay chak jou pou m pran swen fanmi mwen, pou m peye, èske w konprann? Enben sa m fè, m oblije chèche yon kote pou m kache, pou m pare tan an. Paske fredi a p ap rete. Apre yon 3, 4, 5 mwa, fredi a ap pase kanmenm. Èske w konprann? Men fò m chèche yon kote pou m kache, pou m ka pase moman an. Ou menm, Bondye ap montre w yon kote pou kache. Ann pran egzanp. Swiv mwen byen. M pral montre w. M pral fè yon demonstrasyon pou m montre w. Chak jou, lè m pral travay, sa m fè? Mwen mete, m pa konn si w ka wè m byen. Wè, m gen yon bòt nan pye m, pa vre? M gen yon bòt nan pye m. Wè, m gen yon bòt nan pye m. Non sèlman m gen yon bòt nan pye m, sa m fè? M chèche yon pantalon, m mete anba sa. Èske w konprann? Epi, m pa sèlman gen sa, m gen yon lòt toujou. Gade pou w wè. M gen yon lòt toujou anba l. M pral montre w. M chèche yon kote pou m kache anba fredi a. M gen yon lòt toujou. Men ni. Wè? Kidonk, m gen 3 pantalon sou mwen. Pa vre? M ap kache anba fredi a avèk bòt nan pye m. Sa m fè toujou? Wè, m gen yon mayo anba sa a. M gen yon dezyèm, pa vre? Sa m fè ankò pou m kache anba fredi a, pou m ka travay, pou m ka swen, pou m ka pran swen fanmi m yo, sa m fè? M chèche yon bagay met sou mwen toujou. Swiv mwen byen, swiv mwen byen, swiv mwen. Chak moun gen yon tanpèt k ap travèse lavi w. Sa pou fè, ou pa kouri. Ou mande Bondye yon kote, ou pa fè tenten. Ou mande Bondye yon kote pou kache. Gade, swiv byen. Sa fè m 3. Se pa vre? M ap pare fredi a, m ap pare tanpèt la. Se pa vre? Sa fè m 3. Sa pa rete la. M chèche yon kote ankò pou m kache. M pral moutre w sa m fè pou m ka pare move van fredi a. Èske w konprann? Swiv byen, itilize l espirityèlman. Mwen, sa fè 3, sa fè 4. Mete sa sou mwen toujou. Sa fè 4. Paske sa m fè, mwen fè pati elektrik la. M fè pati elektrik nan konstriksyon an. Paske majorite fwa se deyò m travay. Ou konprann? Se deyò m travay. M fè pati elektrik nan konstriksyon an. Ok? Se sa m fè. Pandan se tan tou ou menm k ap koute m, si w gen, si w abite tou prè m, ou bezwen yon limyè met lakay ou, m ka fè l. Ann kite sa la. Sa fè m konbyen? Sa fè m 4 rad m gen sou mwen la. M pa rete la. Non, non, non. M pa rete la. Sa m fè? Mwen pran sa a. M met sou mwen. Tann mwen, tann mwen. Avan sa, sa m fè? Men sa m fè toujou. M rale sa a. M mete anba kou m. Pase m ap bezwen vwa m pou m fè live la. M bouche pou kou m pa pran van. Epi sa m fè ankò, m rale dyakèt sa toujou. M met sou mwen. M ap pare tanpèt fredi a. M ap pare lapli fredi a. M ap pare lapli, alelouya, gwo siklòn yo. Chak moun gen yon lapli k ap vante sou ou. Hum? Sa fè m 5. O wi. Konprann? Epi m fè sa toujou. Tann mwen, m poko fini. M pral moutre w. M pran dezyèm sa toujou. Met sa sou mwen. Tann mwen, m pral moutre w sa m pral fè avèk li. Rete la. Epi lè m fini, m rale sa. M fè sa konsa. M ap pare moman fredi a. Lè m fini, m pa rete la. Wè sa dezyèm nan, m fè l konsa. Paske gen de lè, fredi a, lè fredi va ap vante, lè w ap espire, epi li konn antre nan bouch ou, epi li ba w pwoblèm. M bouche l. Sa pa rete la. M rale djakèt sa a, met sou mwen. M fè sa. Epi m rale sa. Èske w la? M fè l konsa. M boutonnen djakèt mwen. Hum? M boutonnen li. M boutonnen l. M ap pare fredi a. Lè m fini, m rale gan met nan men mwen. Oh yes. M ap pare tanpèt fredi a. Fòk mwen travay. Fòk m debouye. Se menm jan. Ou menm, fò w viv. Ou pa ka tiye tèt ou. Sa w ap travèse a. Mete sa sou mwen. Mete gan. Sa pa rete la konsa. Gen de lè, lè m ap travay, Lè m ap travay, m leve zye m anlè. Lè nèj la ap tonbe, snow ap tonbe, m pa vle tonbe nan je m. M pran linèt sa a. M fè konsa. Epi m fè sa. Wè. Kounye a, m fè tout sa yo pou m ka fè 8 èdtan. Ou konprann? Pou m pa refredi a. Èske w konprann? Se konsa m fè. M fè l prèske, m fè tout tan fredi a pase, se konsa m fè l. 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, jiskaske fredi a fini, m pare fredi a. Gen yon lè k ap vini, m p ap bezwen bagay sa yo ankò. Gen yon lè k ap vini, m p ap bezwen ankò, m ap retire yo. Lè chalè a vini, m ap retire yo. Èske w la? M p ap bezwen ankò, lè chalè a vini. Men, moman fredi a, fò m oblije abiye konsa pou m ka pare move tan fredi a. M pa konn ki moman fredi k nan vi w, frè m. Petèt se yon maladi, petèt se yon pwoblèm, se yon pèsekisyon, se yon imilyasyon, se yon desepsyon, men Bondye ap montre w yon kote pou kache. Amen. L ap montre w yon kote pou kache, pou w ka ba l tan pou l travay. Epi souvan nan moman siklòn yo, nou kouri n kite sa, epi n al fè sa k pa bon. Ou konprann? N al kay bòkò, n al fè tout bagay. Men nou al kite bay Bondye tan pou l travay. Nan moman w ap pase yo, ladan l, w ap vin gen plis onksyon. W ap vin konn priye. Ou konprann? Epi w ap wè laglwa Bondye. Bondye ap ba w revelasyon bak. Gon rezon kanmenm ki fè ke Bondye kite w ap pase moman sa a. Ou konprann? Gon rezon kanmenm ki fè ke Bondye kite moman sa a rive. Sa pou fè ladan l di Bondye, montre m kote pou m kache. Montre m kote pou m pare lapli a. Ou konprann? Epi pou m ba w tan pou travay. Zanmi, Bondye pa bliye w zanmi m. L ap travay nan dosye w la. Men ou bezwen ba Bondye tan pou l travay tande. Kite Bondye travay. Ou konprann? Di Bondye, montre m yon kote pou m kache, pou m pare move jou yo. Ou konprann? Sispann kriye, sispann ba tèt ou pwoblèm, sispann fatige kò w. Ou konprann? Sispann tiye tèt ou, sispann fè sa k pa bon akoz de pwoblèm. Di Bondye ban m yon kote pou m kache. E si w fè l avèk lafwa, si ke ou fè sa nou di w yo, ou dakò avèk li, E m garanti w, w ap wè la glwa de Dye. Pi devan, w ap di, Ah! M wè poukisa. E Jòb di konsa ke, m te konn tande pale de Bondye, men jodi a m wè Bondye. Sa k fè sa? Paske Jòb te pèdi tout sa l te bezwen. Men Jòb pa janm renye Bondye. Pa kite Bondye. Bondye, se lekòl Bondye w ye. E m garanti w, pa gen kretyen san temwayaj. Pou w fè vrèman yon bon kretyen, fò w gen temwayaj pou w ka pataje ak pèp la. Èske w konprann? Avèk moun k ap vini yo. Ou konprann? Pou w fè yon kretyen danble, fò w ka gen temwayaj. Mande Bondye pasyans. Ou konprann? Nan sa w ap travèse a. Di Bondye ban m yon kote pou m kache. Epi w a wè grandè Bondye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye gade w. Pa bliye pataje l. Voye l sou tout kontak ou yo. Ou konprann? Share li. Ke Bondye fè sa m pa ka fè a nan vi w. I love you guys. Bye bye. N ap tann ou chak lundi swa, chak mercredi swa, chak vendredi swa, live sou Facebook. M envite w, an nou vin beni ansanm. Ke Bondye beni w. Bye bye, n ap tann ou demen swa. Bye bye. Au revoir. Enben sa m fè, fò m al travay chak jou pou m pran swen fanmi mwen, pou m peye, èske w konprann? Enben sa m fè, m oblije chèche yon kote pou m kache, pou m pare tan an. Paske fredi a p ap rete. Apre yon 3, 4, 5 mwa, fredi a ap pase kanmenm. Èske w konprann? Men fò m chèche yon kote pou m kache, pou m ka pase moman an. Ou menm, Bondye ap montre w yon kote pou kache. Ann pran egzanp. Swiv mwen byen.